nou manti, mesye, mesye dam. M poko janm anmède pèsonn moun nan peyi a. Sa ka rive m ap fè yon enfòmasyon, m ap fè yon emisyon, m gon enfòmasyon ki pa fè w plezi, e tout moun konnen Louko, bon m se yon djètlemenn, Louk, sa k pase la? Enfòmasyon sa a, monchè, m panse ke li ka klarifye pou mwen oubyen ban mwen yon dwa de repons. Osi senp ke sa. Dayè, nou konn sa deja isi an, se mwen k konstwi tèt pa m. Se mwen k konstwi tèt pa m nan peyi Dayiti. M soti Gonayiv, m vin mete tèt mwen la a, nan emisyon Maten Deba. Gen de zanmi, gen de moun ki kanpe avè nou, men se nou. Poukisa mwen di ke Rony Colin fòk li pran responsabilite l? Depi yon sèten tan gen de flèch k ap fèt sou Louko Désir pa de nèg ki nan medya, sou rezo sosyo Ozetazini. M pa janm okipe yo. Paske kanmenm, an matyè de kominikasyon, yon moun ki ap voye flèch sou ou, k ap bay manti sou ou, ou menm w al antre nan yon tak o tak avèk li. L ap jwenn frèm nan. Se pou li li pi bon. Men bagay la rive nan yon nivo la kote ke mwen menm Louko Désir mwen di n sa deja. Ok. Mwen konprann jwèt la mesye. Il y a mort d'homme, il y aura d'autres morts d'hommes. Ok mesye. Mwen konprann jwèt la. E sa fè maten an nan maten. E ou gen enfòmasyon de jwèt la. E maten sa fè maten emisyon maten deba. Mwen deside pale de sa pou tout moun konnen sa k ap pase a. M poko janm atake pèsòn moun. M poko janm atake pèsòn moun. Yo eseye mete dosye kriminèl sou do pa m. Yo eseye mete dosye asasen sou do m. Anyen pa mache. Se gade m ap gade m wè gon matrakaj k ap fèt. Yo tante detwi karaktè w. Sa pa mache. Sa pa mache. Kounye a yo bezwen elimine w fizikman. Vwala. E se la la rive la. Mentnan pou elimine. Menm jan a sexy. Vwala. E pou bagay la rive la, ekoute madam mesye. Se la mwen di nou ke rezo sosyo trè danjere. Moun, alò moun k ap itilize rezo sosyo a, a dè fen. Kòrèk. Ok, pou detwi moun. Pou detwi moun, trè byen. Pa pou konstwi. Kisa k pase madam? Menm jan de jounalis ki itilize mikwo pou detwi, ki pa itilize pou konstwi. Pou konstwi, trè byen. Kisa bagay la ye madam mesye? Gen 3 moun nan peyi a, 3 gwoup de moun nan peyi a, ki nan medya, gen 3 medya nan peyi a. A dè moman done, ki distribiye lajan bay popilasyon ayisyèn nan. Ki fon jès bay popilasyon ayisyèn nan. Tande byen wi madam mesye. Se Radyo Karayib, Radyo Mega, Guerrier Henry, Jean Ismaël Valistin, epi isi an, Louko Désir, Maten Deba. Louko chaje lajan. E ant Maten Deba e Radyo Karayib e Radyo Mega, Maten Deba bay plis kòb. Se gade m gade m wè sou de gwoup de rezo sosyo, menm ekip sa yo, menm nèg sa yo, epi nèg ap eseye bat son opinyon savwa kote m jwenn lajan, kote Louko Dezi jwenn lajan Moncash la, kote misye jwenn tout lajan sa yo, sa misye ap fè pou misye ap jwenn lajan pou l ap bay moun, pou l ap fè moun kado lajan. Ou tande? M la, m ap gade. Epi se lè m al lye bagay sa a avèk lè pawòl m tande Wanglè Jak Ketan achte Wanglè ban mwen ki koute 120 000 dola ameriken manti. Konprann byen wi. Lè m ap mete tou sa ansanm. Epi answit vin gon pawòl de 500 000 dola Jovenel Moïse te voye m al chèche nan Nòdwès. Madam, mesye, ou pa konprann? Kòmsi nou pa deja konprann? Se pa konprann nou, nou pa deja, èske nou pa konprann la? Ou pa konprann ke se voye, se ekip kidnapè yo k ap travay avèk nèg sa yo? Yo voye kidnape Louko Désir. Fini wi. E sa l ye wi, pa lòt bagay non. Donk lè opinyon sa bati, se yon kesyon de yon anglè 120 000 dola ameriken. Louko chaje lajan. Louko chaje lajan. Mon cash. Mon cash chak mwa, bay pèp la, bay pèp la mon cash chak mwa. Chaje lajan. Wi. Plis, m gen 500 000 dola Jovenel Moïse, m t al chèche sou wout e Gwo Mòn, m pa konn sa l te ye a. Louko Désir chaje lajan. Ebyen ki sa k pase? Ekip kidnapè k ap travay avèk nèg sa yo, otomatikman pral kidnape Louko. Paske fò m bay kòb la. Kòrèk. Men sa k gen la, madanm, mesye. Ki di men koulèv la, se li k touye koulèv la. Se menm jan pou dosye sexy a. Se menm jan pou dosye sexy a. Sexy te ka petèt gen akwentans li, li konn pale avèk entèl agoch adwat. Kòman? Gen E pa e moun gen moun ki pa pale ak gang, a nèg ki nan gang? A pa Zokiki ki te senatè du tan de Anel Joseph te fè yon relve telefonik nan Digicel pou l montre konbyen moun, senatè konpri, ki te konn pale avèk Anel Joseph. Sa vle di ke tout senatè sa yo se te kidnapè yo te ye. Wi. Jiskaske Gracia Delva al devan jij denstriksyon, jij denstriksyon blanchi l. Nèg yo kenbe la nan afè sexy, yo plen sexy jiskaske ou wè bagay la rive kote l rive la. Kòman? Konprann byen, madanm, mesye. Nèg yo abouti a rèv yo. Sa vle di ke, mwen menm mwen di n sa deja, mesye. E fò nou klè sou sa, e sa fò nou klè sou sa. E se dènye fwa m ap kite bagay sa yo pase pou nou. Sa fè mwen di Rony Colin, pran responsabilite w, chèf la. Dènye fwa. Ok? Donk kounye a, on moun ki pa konnen, epi ki tande ti flègèdèk sa yo k ap pale, ok? Epi kounye a la a, sa k nan tèt yo a, yon nik antre nan tèt pa w epi w kwè l pou verite. Kounye a, nou gen yon pakèt otorite nan peyi a, se pa emosyon ke y ap viv, epi sa w tande a, vi ke bagay la fè yon buzz sou rezo sosyo, epi otorite yo kounye a yo aji an fonksyon de sa k di a. Se menm jan tou rezo kidnapè k ap travay pou yo an Ayiti a. Kòman yon nèg ka fè gen enfòmasyon sou bandi si w pa si w pa nan bandi? M pa konnen non. Non, non. Ou ka gen enfòmasyon sou bandi. San w pa nan bandi. Ezayi. San w pa enplike. Tande. Ezayi. Ou ka gen enfòmasyon sou bandi. Talè, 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 talè. Pa lage l konsa, jan w lage l la. Talè, talè, talè. Ann pran san w pou byen lage l. Pran san w pou byen lage l. Klè. Yeah. Ok. Ann ale. Kòman yon nèg kapab fè gen enfòmasyon? Sou bandi. Sou bandi, sou kidnapè. Si w pa konn pale a bandi. Si w pa konn pale a bandi, si w pa konn pale avèk kidnapè. Vwala! Tande byen wi, ann ale. Li enposib pou kèlkeswa moun nan atravè lemond pou gen enfòmasyon sou teworis san ou pa genyen ou pa gon sous de teworis, yon sous de teworis k ap ba w enfòmasyon. Klè, mon frè. Li enposib. Donk men sa k gen la, madanm mesye, men sa k gen la. Kounye a la a, se konn kòman w ap itilize sous ou. Sous ou, trè byen. Men sa k gen la, madanm mesye. Paske fòk moun, pou w jwenn bon enfòmasyon an, fòk moun k ap ba w enfòmasyon an, fò l nan mitan moun yo. Fò l nan mitan moun yo. Men sa pa vle di ke ou menm ki gen enfòmasyon an, ou fè pati de moun yo. Non. Li pa nòmal, madanm mesye. Mwen ba w egzanp. Enben la, m ap ba, mesye, m ap ba nou. Avan w ale twò lwen Louko. Mwen ba w egzanp. J'ai parlé avec Ti Lapli. Kilè? Nèg yo atake m an 2018. Dèyè do sou komisarya Matisan. Pi wo kote k rele nan zòn bò ok. Pi wo a. Nèg yo atake m. Goumen, m goumen, m goumen, m sòti. Nèg ki t avèk mwen an, li chape poul li. Men nan kounya la, nèg yo pran moto a, yo pran valiz mwen, tout bagay nèt bagay. Tout bagay nèt. 2 nèg ki te rale zam sou mwen bagay sa yo, ok, e goumen pete, bagay lòbèy epi m ale. M chape. Kounya m fin ale, m rive lakay mwen, j'ai appelé mon ami Henri Guerrier. M di Guerrier men sa k rive. Tande byen wi! 2018. M di Guerrier, èske ou pa gen nimewo e kòm ou konn fè entèvyou a nèg yo, ou pa gen nimewo Ti Lapli? Li ban m nimewo Ti Lapli. Èske Guerrier nan gang koudeta? Non. M pral pale a Ti Lapli! Èske m nan gang koudeta? Tande byen wi! Kòrèk. J'ai appelé Ti Lapli. Epi Ti Lapli di, ok bay, di m ki bò bal la rive. M di tèl kote, tèl kote, tèl kote, pon Brea. Menm kote a, misye bay, Ti Lapli rele, bay, zin bay, Louko Désir. Ti Lapli fè nèg yo remèt mwen tout bagay nèt. Moto, moto a, nèg yo remèt moto a. Ok? Nèg yo remèt moto a, boksè a. Yo remèt boksè a. La nou sòm an 2018. Aujourd'hui nous sommes en 2023. Yo remèt moto a. Paspò m, tout bagay nèt te bagay, tout bagay mwen nèt te nan valiz la. Nèg yo remèt valiz la. Yo pa pran anyen ki te nan valiz la. Te gen kòb nan valiz la? Yo pa pran anyen. Donk sa vle di ke mwen pa, non, mwen pale avèk, tande, mwen pale avèk Ti Lapli de sa. Èske sa vle di m fè pati de la bande de Ti Lapli? Èske sa vle di Henry ki te ban m nimewo a fè pati de band Ti Lapli? Non, sa diferan. Non, se menm bagay yo. Non, sa diferan, se menm jan ke ou menm jodi a la a, n ap fè maten deba, epi gon moun ki gon moun pa l ke yo kidnape, ki vin la a nan maten deba, ki vin mezanmi rele anmwe, yo kidnape entèl, epi nou menm nou di, enben, entèl entèl, gen tèl moun ke yo kidnape, moun ki kidnape moun sa a, mezanmi libere l pou nou, libere l pou maten deba. Li diferan avèk lè ke nèg la pran 2 semèn l ap konstwi opinyon jisteman sou sa. Pa gen okenn djèbè maten nan tout pou l konstwi l san la konplisite de kidnapè oubyen de bandi. Li pa fouti fè l. Jiskaske w wè. E nèg la pa sou teren an. Men se sa m di w. Enben se danje sa wi madanm mesye ke nou menm n ap denonse isi a nan emisyon Maten Deba. E m ap di, e m di nèg yo mesye, mwen m konn jwèt la. E m wè l. Dosye ou tande asosye Louko Dezi a Jacques Ketan poukisa daprè w menm? Lajan. Non monchè, pou yo ta rive, pou yo rive yon kote pou yo te mete m nan lis de moun, Drug dealer. De moun ki te drug dealer. Tandi ke Ketan akite Ozetazini pou afè dwòg. Men nan, e, Ketan li Ayiti. Ketan te la m pa t konn bal a Ketan. M pa t gen rapò a Ketan. Ki bò? Nan te la wi. E pa kounye a l pral Okontrè, lè l pòv la, lè l pòv la. Lè Ketan, lè Ketan manke manje m pou afè disip. Disip e pa disip non new look zenglen a fè konkiran djaz wi frè. Li te la m pat konn m pat gen rapò avèl. Wi. M pat konn pale avèl, m pat gen nimwo telefòn. Ane pa kounye a Ketan a de po boudal. Konprann byen wi. Ketan a de po boudal. Ketan mete non sèlman bay manti. Ou anglè 120 000 dola egare nèt. Epi ap eseye asosye avèk kesyon dwòg paske Gon bagay dwòg kap konstwi. Yo ka di Louko Dezi son dwòg dilè. Kounye a vin mete nan kesyon anglè. Vagabondaj. Ok, tande. Kounye a vin mete nan kesyon anglè. Asosye an kesyon de bagay moncash paske se nou k fè plis moncash nan peyi a. Menm gouvènman Jovenel Moïse la. Kopye sou li. Jovenel Moïse se prezidan li te vin la isi a nan maten deba ke nou te ba l lapawòl. Nou te poze l kesyon kote 3000 goud gouvènman te pwomèt la, li pa t ka reponn. Ò nou menm nan maten deba nou te fè l. Gouvènman Ariel Henry a vin kopye sou maten deba. Jiska prezan moun ap plenyen toujou. Nan gouvènman, nan gouvènman Ariel Henry a wi, gen de moun ki jwenn kòb la, gen de moun ki pa jwenn kòb la. Ò nan maten deba, chak fwa nou fè moncash la, tout moun jwenn lajan yo. Kounye a son kesyon, oh Louko Dezi chaje lajan, lajan moncash sa yo, kote misye jwenn yo. Nèg isi mechan baba. Fòk yo kidnape Louko Dezi. Men, men, men bagay la. Nèg isi mechan anpil. M pap baw manti zanmi m. Donk men kisa nèg ap konstwi la a, antre yo 2 a. Ok. Paske 1, dosye asasina a, li pa pase. Lè w di yo 2 a, ki yo 2? 2 nèg k ap pale la ba yo. Ok. Men sa y ap konstwi la mon frè. Pou yo rive bati opinyon pou kidnape Louko Désir. Men sa l ye. Non, gen plizyè nèg k ap pale laba. Ok. Gen plizyè nèg k ap pale laba. Antouka, de tout fason, peyi a okouran. Ok. Peyi a okouran. Ok. E jan m te di l talè a, donk ou Nicolin ou pran responsabilite pa w. Èske ou pa ka pote plent pou moun, si yon moun pa egzanp nan nivo sa, m ta renmen konnen si pa gen posiblite, pa gen posiblite pou pote plent. M ka pote plent. Nan eta kote y ap viv la, nan zòn kote y ap viv la. M pa bezwen, m pa bezwen pote plent la pou jan pote plent la monchè. Ok. Bon m gen lakou, m gen lakay mwen. Ah wi, avoka, avoka, avoka mòn, wè. Bay, bay Louko klòch. Wè, avoka mòn, avoka mòn. Yon sistèm legal li ye kote ou pral pote plent. Bon, lè nou al pote plent ba yo. Se nèg la te nan radyo, sa yo nan radyo, bagay. Yon enstitisyon. L ap ale. Bagay lakou lakay mwen. Ok. M al pote plent ba lòbèy. Talè w tande yo fè stwòk. 17 goud wi, yon ekspedisyon koute. Woy! Lanse la tande mon frè. Ok? Donk m te vle atire atansyon tout moun sou sa. E kòman di mesye mwen menm, wè m te pran tan pou m te reyaji. Bon vwala. Ou wè jodi a la, nou pa gen pwoblèm menm. Ok? Men m espere ke peyi a pran nòt. Donk, lopinyon k ap konstwi pou kidnape Louko Désir. Kòrèk. E fò al gade tou wi ki kantite moun nèg yo bati opinyon Yo touye. Kont yo. E ke moun sa yo yo mouri nan peyi a. Wi, wi. Fò n al gade tou wi ki kantite moun nèg sa yo bati opinyon e ke yo vin kidnape yo nan peyi a. Wi, wi, wi. Fò n al gade wi. Fò n al gade. Rony Colin mon frère, pran responsabilite w. Mèsi anpil. Bon. E yo bat bravo lakontantman pou tèt yo wi. Bat lestomak yo wi. Yo bat lestomak yo wi lè konsa. Bon, paske gen de moun ki pa gen paran. Gen de moun ki pa gen paran, e se sa. Mwen menm nan Pòtoprens, mwen pèmèt la tout. Si m pa t mache sou 13, m pa t ap janm ka wè 14 non, mon frè. Mwen konn sa k di a. Sexy mouri mesye! Pòv! Sexy mouri pòv! Grangou! Jou sa misye mouri grangou wi mesye. Ok mon frè. Misye mouri grangou wi patnè. Misye pa gen yon goud nan mouda l non. Antouka. Misye mouri grangou byen maten. Bon. Nèg yo fè manje nou. Nèg la pa konn manyen zam mesye, nèg la pa gen zam nan men l menn. Nou pral fon pale avèk senatè Moise Jean Charles. E gon bato.